Bonswa tout moun, e staff Tèt Ansanm retounen, tout fanatik nou yo, tout moun k ap sipòte nou an, nou di nou retounen, nou la pou n fè kè w kontan, pou nou ba w bèl plezi. Bye bye! Bonswa tout moun, m se Normil Esdras, m se nèg Dèlma. Staff la te fò kanpe, lè m pale de staff la, staff Tèt Ansanm, li te fò kanpe. Men pou moman an nou rebalanse l, paske gen anpil travay nou potko fè, anpil travay nou gen pou n fè kounya. So staff la retounen ankò, staff Tèt Ansanm, nou te konnen l deja, nou te pran yon poz, nou retounen kounya. M ap mande pou tout moun abòne avèk chanèl YouTube la. Respè. Bonswa tout fanatik staff tèt ansanm, tout zanmi, tout akolik, tout fan mwen yo ki tap mande pou m tounen bon, nou tounen avè staff tèt ansanm la pi rèd e nou tounen e nou pap poze e m konnen tout ti mesye dam yo, tout moun te trè kontan epi avèk moun ki te di yap sipòte nou e m toujou la map tann sipò nou tout nèt staff tèt ansanm retounen bon retou staff tèt ansanm baw epi si w bezwen e on bon jounalis on bon bagay wap tcheke echo jounal ki sou otowout dèlma wè la depi w rive la w pa tande m tande w pa nan fò nan politik baw. Swaga li ye, mande padon hein. Nou konn sa l ye deja, fanatik Swaga yo. Nou son komedyen ki soti nan staff Tèt Ansanm. Nou son ti jèn k ap fè anpil efò. Nou te fè yon poze akòz kamera nou pa t genyen. Nou te, fanatik te di konsa nou pa t sipoze poze, nou sipoze avanse. Nou retounen ankò pou nou bay videyo, pou nou bay anpil plezi afòs. Pa bliye abone avèk chanèl nou an silvouplè si nou poko fè sa al fè sa pou nou m renmen nou anpil fanatik yo fanatik staff tèt ansanm yo nou konn atis sa deja swaga li ye mande padon. Bonsoir Mwen se Edwige Dupont Mwen fè pati staff tèt ansanm lan Mwen ravi e mwen kontan pami tout moun ki nan staff tèt ansanm lan Mwen la pou m pot sipò m pou yo tou sa Mwen la pou m anime a chak pwogram ki genyen tou chak aktivite ke yo anvi fè E mwen la tou pou m pote dè konsèy dè konsèy pou gwoup lan ka avanse pi lwen Lè sa E gen plis moun k ap anvi tande nou, menm ke yo pa tande nou tou sa, y ap mande kot staff tèt ansanm, kot staff tèt ansanm ye, tou sa bagay sa yo. E pa bliye al abòne chanèl la pou nou silvouplè. Bonsoir, non pa m se Michael, si w pa konnen rele m MK Lecon. M fè pati de gwoup staff tèt ansanm, m se kameramann gwoup lan. E m kontan fè pati de gwoup sa. Bon, se yon bon antouraj, bon, nou pwodui bèl bagay. E m panse le 16, n ap live Gamaniel, Village Solidarité. E, anfen brèf, sa m gen pou m di ankò, so, nou te fè yon ti kanpe akoz pwoblèm, tou sa. Donk, m panse nou an mezi pou n rebalanse. Mèsi Fòfò. M panse kounye a nou an mezi pou n rebalanse so. M ap di anpil mèsi avèk tout moun ki chwazi sipòte nou. So tout sa k potko fè l, m konseye w al fè l. So al abòne avèk chanèl Staff Tèt Ansanm, YouTube. Bon, m panse au fil du temps n ap sou lòt medya yo tou. Donk mèsi. Plèk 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 kòman nou ye fan mwen yo kòm nou konn sal ye deja e fanfan ti nonm ki te touye manman woy manman manman haha yes e bon rezon ki fè mwen menm spesyalman ke jodia m vin pale sè ke gwoup staff tèt ansanm nan te fè yon pil pati ke yon pil tan ke li te vin kanpe akoz akoz de yon pwoblèm pèsonèl ki te gen antre nou nan gwoup la, men pa lòt bagay ki dwòl non. So te gen yon bagay, mwen m pa t la, mwen m pa t Ayiti, e sa fè gwoup lan te oblije ret kanpe. Bon, kounye a m tounen pou pi bèl e pou pi rèd. Bon, e sa m ap fè n konnen ke E, yeah, jan m ap di nou an, le 16, 16 oktòb, se birthday mwen, nou konn sa l ye deja, se fèt mwen, men 16 oktòb tou ke n ap jwe nan. Nan lekòl Gamanyèl lan. Se yon pwogram ki live li ye, ap chaje atis Dezirab, Apani, Strong, Dènye Dimansyon, ap chaje yon ekip atis ladann, so vin fanatik staff Tèt Ansanm yo, vin sipòte paske sa nou pral fè la yon bagay ke nou pap, nou poko janm wèl ki fèt nan gwoup lan, e pa bagay m kanpe sou yon bagay map rele anmwe anmwe non, la ap gen pi bèl bagay, se Fanfan ki ap bay lanmou, so vin gade m ankouraje nou e toujou abòne avèk gwoup lan ki se staff Tèt Ansanm, m renmen nou, m renmen nou, one love. Plèk plèk, nou tout konn sa l ye deja, mwen menm non pa m se Amos Joseph, m se yonn nan pati ti mesye k ap fè komedi pou staff Tèt Ansanm nan. Donk, m vrèman salye tout moun k ap sipòte m yo, fanatik mwen yo, tout moun ki renmen m yo tou. Donk, m ap di nou, nou gen pou n relage ankò, pou n relanse. N ap pote bagay ki pi serye, ki pote leson moral nan tout sa ke n ap fè. Plèk plèk. Bon, bonswa, nou konn sa l ye deja, e dat piti staff Tèt Ansanm, staff Tèt Ansanm tounen, nou te gen yon ti pwoblèm teknik, ok, nou retounen la, nou pral bay videyo, nou pral jwenn anpil bagay la, ok, al abòne a chanèl la, kouri, si w potko fè sa, kouri al fè l, ok, dat piti Tèt Ansanm, konn sa l ye deja, respect.